E sa k pase, sa k ap fèt, kijan nou ye la? Ok, jodi an se jou pou mwen ale fè ultrasound pou m ka konnen kisa mwen ap fè. Ok, mwen te gen appointment fwa pase, but m te bliye pote medical form nan, prescription form nan. So, yo pa t ka fè l pou mwen. Kounye a jodi an, maten an la, m prale pou mwen ka konnen. I mean, li, nan moman sa yo, li, a telefòn mwen m ap fè videyo sa, kamera, m pote kamera, lè m gade m wè l 2%. So, li pral mouri talè. So, mwen ap itilize telefòn nan pito. Yeah, so, kisa mwen t ap di? Yeah, so mwen gentan nan 29 semèn. So, m te sipoze find out kisa m ap fè byen lontan. But nan kòmansman an, m pa t enterese ale lopital akoz de maladi a ki deyò a. So, yeah, so mwen ti jan kòmanse wè doktè ta anpil avèk pitit sa. Lè m sonje Jeremiah, m te kòmanse wè doktè bonè, paske, like, m pa t menm fè tès pa m pou kont mwen, paske m pa t abitye, te premye fwa m te ansent. So, pou tifi a, mwen te fè tès pa m mwen wè, then apre sa m kòmanse al wè doktè. I mean, pou m li a, pou dezyèm nan. So, kounye a la, nou pral find out pou nou konnen kisa m ap fè. Bon, m montre nou vant la. Nou wè gwosè vant la? Sa vle di lè a prèske rive talè konsa pou mwen akouche. Ok, so, m pral kondi. M p ap ka montre nou wout la, paske mwen pa gen tripod pou telefòn nan. M pa t konnen si se telefòn nan m t ap use. Se m gen tripod pou kamera. So, yeah, so lè m rive, n a wè talè. Ok. Ah, souf mwen wo. Ok, nou rive kounye a. So mwen oblije mete mask lan. Kounye a la mwen pral antre. So, lè m fin konnen kisa m ap fè, m ap fè nou konnen. Ok, so, n a wè talè nan 2, 3 minit. I mean, e pa nan 2, 3 minit. I mean, n a wè talè. Ok, so, dènyèman lè mwen te vini bò isit lan, yo te kite w rete nan labi an la, yo te kite w tann, yo te kite w chita anndan an, tann lè yo rele w pou ka fè tès la, but kounye a, yo pa vle moun chita anndan an, so, si w gen machin, ou vin chita nan machin ou, oubyen ou ret tann deyò a, y ap rele w nan telefòn lè pou w antre. So, yo pa vle moun chita anndan an akoz de maladi a, m pa konnen. Paske, like, maladi a te kòmanse diminye, but li retounen kòmanse, you know, kòmanse ap fè ravaj ankò. Sitou pou kounye a lekòl ouvè, gen lekòl ki ouvè. So, gen timoun ki kòmanse ap gen maladi a, bagay sa yo. So, case yo kòmanse ap vin monte ankò. So, yo pa vle moun chita anndan. So, yo voye m vin chita nan machin mwen. So, lè yo prè pou mwen, y ap annik rele m nan telefòn oubyen y ap text mwen. Yeah, so yo ban m fòm sa yo, yo ban m papye sa yo pou mwen ka fill yo, pou mwen ka ranpli yo. Apre sa, lè m fini, m ap ret tann yo. Emergency contact. Ah, m di Bondye mèsi li pa fè cho jodi a. Paske si l te fè cho anpil, m pa konn ki jan m ta pral fè respire. Oh yeah. Anyways, m t ap ouvè è kondisyone a. Ok, nou konnen mwen deja gen yon ti fi deja, e mwen deja gen yon ti gason deja, so, mwen pa, like, ok, m pa tèlman enkyete m like, ok, se ti fi m vle oubyen ti gason m vle. Sa Bondye ban mwen depi pitit mwen an sante, paske li, Bondye deja beni m avèk yon ti gason e avèk yon ti fi deja. So, li deja ban m yonn nan chak deja. So, depi ti pitit sa an sante, m pa gen pwoblèm. Se sèl sa m mande Bondye. So, menm lè li se yon ti fi oubyen yon ti gason, m ap pran li avèk de bra m ouvè. Paske gen moun ki ta renmen fè nenpòt, yon ti fi oubyen yon ti gason, yo pa kapab. So, m deja gen yonn deja. So, poukisa m pral fè makak pou m chwazi men kisa m vle, men kisa m vle. M pa konnen si se tout moun ansent ki konsa. Souf mwen wo anpil. Epi tou, m pa ka kanpe anpil, like, lè m kanpe, tèt mwen vire, tèt mwen ap vire. Tankou m pral tonbe, like, si m pa chita, si m pa chita, m ap tonbe. Tèlman, tèlman tèt mwen toujou ap vire, bagay sa yo. So, gen de moman tèt vire ap, gen de moman tèt vire ap pran m. Si m pa kouri chita, bagay serye m t ap tonbe. Plizyè fwa sa rive m. Bon, yè, pandan m nan kizin nan avèk mari m nan, m ale, m al pale avè l. Oh, oh, pandan m ale pou m al chita, m wè tout bagay devan m parèt tou nwa. Kounye a m kouri chita, m santi m miyò. M pa konnen, m pa konnen genlè se iron mwen ki twò low. So, I don't know. Doktè sa yo toujou prese. Dènyèman m te vle pale avèk doktè a, but li tèlman vin an reta. Ou kwè li pa t vini menm 4 èdtan an reta. So, m pa t gen chans pale avè li. Petèt li te gen dwa ban m kèk preskripsyon pou kèk grenn. Tankou, like, si iron mwen low, li te gen dwa ban m grenn sa yo. M gen de twa lakay la, so genlè m pral kòmanse bwè yo. But m te vle pale avèk doktè a avan m kòmanse bwè yo. Paske tout gwosès pa menm. But pa t gen tan. Oh, ok. Mwen pral, mwen fin fil papye a. So, m ap tann yo rele mwen pou m ka antre anndan. Ok, so, m pa vle telefòn mwen mouri paske sou telefòn sa m ap fè videyo a. Cheve m trese ti très. So, m konn trese yo ti kouri ale dèyè nèt. Tankou m pran très yo, m trese yo. Apre sa, m met yon perik nan tèt mwen, but maten an m te tèlman prese, m pa t vle an reta. Fè si w twò an reta la 15 minit konsa, yo konn voye w ale. Di pou retounen. So, mwen pa t vle an reta. So, sa fè m pa mete perik, m annik mete chapo a nan tèt mwen. Ok, so, n a wè talè. Ok, li ta zong mwen. Ok, n a wè talè lè mwen fin fè egzamen an. So, m ap vini, mwen di nou kisa mwen ap fè. Ok, la mwen t ap montre nou vant lan pou nou ka di m kisa nou panse, kisa mwen ap fè. Ok, so, mwen fin fè tès la. Ok, so, dam nan ki t ap fè l pou mwen an, li pa t kapab wè twò byen. Paske mwen 29 semèn, 29 semèn, so pit la yon ti jan vin twò gwo. Epi pit la gentan tèt anba. So, m panse, like, anpil fwa se sou 30, 30 konbe semèn yo, 36, 37 yo, timoun yo konn gentan vire tèt anba, but pitit sa move anpil, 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 anpil. So, li gentan tèt anba. Epi ti pye li, li kole ti pye li. So, fi a di, fi a pa t ka wè ditou, ditou, ditou. Se jis aprè nèt, li yon ti jan wè, men li di li pa si. So, li di 90 pousan li kwè se yon tifi. So, mwen te plis kwè se yon tifi m ap fè paske jan mwen te santi m nan kòmansman, nan kòmansman, like, lè m te ansent Melia. So, jan m te santi m lè m te ansent Melia, se konsa mwen santi m avèk pitit sa tou. Paske m te fè menm 2 mwa edmi, m pa t ka fè anyen serye, m te, like, m te parese anpil. So, kò m te lou tankou moun ki gen doulè, bagay sa yo. Yeah, so, menm jan m te santi m avèk Melia, e konsa m te santi m avèk pitit sa. So, lè m te ansent Jeremiah, Jeremiah pa t ban m twòp pwoblèm lè mwen te ansent li. Lè mwen te ansent avèk li. So, m te toujou al travay. tout lè mwen nan ansent nan kòmansman an. So lè m eli a, chans pou mwen m te vin nan vakans travay. So aprè lè m kòmanse refè, vakans mwen te vin fini, so m te retounen travay. But JMA pa t ban m pwoblèm ditou. Se sèl lè m ap akouche, li te ban m gwo pwoblèm. Nou konnen pwoblèm, nou konnen doulè ti gason rèd anpil. Yeah, so dam nan pa t ka wè byen. So li di li plis kwè se yon tifi. E mwen menm m te deja santi se yon tifi tou. So, ok, yeah. So, se, genlè se lè mwen akouche, se lè sa n ap vrèman konnen kisa li ye. Ay, yon ti koki McDonald's mari m nan te pote pou mwen yè swa lè l te sot travay. Mwen renmen koki McDonald's sa yo anpil, yo gou. Ya, so menm screen nan m pa t rekòde paske ou pa t ka wè anyen serye ditou. M just fè yon foto. So, kounye a la, mwen prale tounen lakay. M pral kondi, so n a wè nan yon lòt videyo ankò.